E, ok. Nou di, jodi vandredi, nou pran yon ti dispozisyon pou nou pale ansanm avèk les jeunes haïtiens, avèk les autorités aussi. Avan n kòmanse n ap di bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan de lè ke n ap tonbe sou ti videyo sa, n ap vizaje l. E m prevwa ke se yon ti videyo ki pral fè, pa gade se sou vizaj atis lan. Men se sa k ap di an ke k ap trè enpòtan pou lasosyete. E yon dezyèm fwa ankò nou di bonjou, kòman nou ye? E non pa m se Wilson Flow. Mwen antre avèk yon ti sijè, nou pral debat ansanm. Kote ke anpil nan nou, nou pa gen onè respè. Nou frape yo pa ouvè pou nou. An ki sa yo repouse nou. Pou n sispann nan yon seri de imilyasyon ki pa ta nan plas nou. E nou merite sa pou n te ka jwenn onè, respè. Men pandan ke nou se Ayisyen, kòmsi ke yo pa pèmèt nou pou n twouve sa lakay nou. N ap di tout jèn fanm kòm gason, si w se Ayisyen, nou santi n trè mal, nou santi n trè diferan, anfas lè jèn, anfas lè fòmasyon k ap andire nan Repiblik Dominikèn. Espesyalman sa k pral pase yo, yo pa okouran de nou menm. Men m prevwa ke yo pa okouran de, eskize, yo pa okouran de lòt nasyon. Men sa se okouran anfas Ayisyen pèsonèlman. Paske nou jisman bezwen yon ti enfòmasyon pou n konnen èske se vre nan fason ke nou wè l ye a, nan fason ke Ayiti ap dewoule, èske se konsa nou ta bezwen rete? Èske se konsa pou l ta fini nan okazyon an? Pou n pa ta ka janm souri, pou kè n pa ta ka janm kontan. E menm jan lòt yo ap fè l la, dèfwa lòt yo se pa bon yo bon pase nou. Men se jisman yo lakay yo, yo fè sa yo vle. Nou menm nou pa lakay nou, yo atake nou plis. E li lè li tan pou Ayisyen sispann kraze brize. Lè m di kraze brize a, li lè li tan pou n mete tèt nou ansanm, otorite yo. Panse pou ti jèn, fò n konnen se pa sèl nou menm ki la k ap viv. Kòl nan kou yo, fò nou konnen se pa nou menm sèl k ap viv. Gen anpil ti jèn ki ta vle sipò nou. Paske si gen papa, fòk gen pitit. Si gen pitit, fòk gen manman la. Manman fè pitit la. Enpi papa menm li mete pitit la nan vant manman an. Enpi sa w tande a, fòmasyon ap tonbe. Konbyen Ayisyen ki tèlman frape sa k ap kouri pou imigrasyon, y al frape nan machin, gen sa ki mouri, gen sa imigrasyon kenbe yo, yo bat yo, gen sa pye yo kase. Mwen m ta bezwen konnen èske otorite ayisyen pa gen kontwòl sa oubyen yo pa gen fòmasyon sa oubyen lè yo rive sou yon dosye konsa, yon dosye lakay nou oubyen kèlkonk yo fèmen zye yo kòmsi yo wè yo pa di anyen. Otorite pa ka di yo pa konn yon bagay konsa. E li lè li tan pou nou di yon mo, paske nou rive nan sizyèm syèk, fòk nou ta di yon mo. E nou t ap apresye sa anpil si toutfwa sa te gen yon mo ladan l, yon chita pale. Paske nou menm Ayisyen, nou bezwen yon chita pale. Nou bezwen yon reyinyon, nou bezwen moun ki pou fè, ki debat sijè an favè nou menm. Sitou Repiblik Dominiken. Otorite imigrasyon yo, yo bay lòd kote Ayisyen an ye pou yo antre pran l. Ayisyen gwo ti bout papye nan men l, se li menm ki gen yon ti sipò tou piti. Yo ba l yon ti respè. Sa k pa genyen yo, yo maltrete yo, yo imilye yo. Gade, m pa ka di kòman ke sa te ka pase. Anfas mwen, mwen, sa m ap di a se reyalite, paske mwen menm, si w se Ayisyen w ap gade videyo sa a, nan lè w pral wè l la, pa di se manti, paske nan fas kote w rete a, ou pa janm wè yon vizaj konsa k ap pale. Se ke mwen m travay nan kapital la. Lè y ap chakaje Ayisyen yo, lè y ap goumen ak Ayisyen yo, lè y ap bay Ayisyen kout baton, yon seri de ti bout baton tou nwa, nèg yo gen nan men yo. Sa k fè nou pa fè videyo, nou pa fè muestra, paske lè n ap mache, nou poko, nou pa, kòman m te ka di w lan, e nou jisman pa, kòman ou di ba yo, sè moun k ap fè ba yo, kòman ou di sa? Nou pa jounalis. Nou pa nan plas jounalis la, men se jisman sa nou wè a, nou jis ka fè yon ti entèvyou sou li, epi pou n fè l pase. Se byen sa. Nou bezwen sispann, nou bezwen, nou se moun menm jan avè lòt yo. Bon, vin jwenn yon lòd ki pase. Prezidan pa vle wè nou. Li se rasis ansanm avèk nou. Ayisyen yo pèsonèlman. Ou konnen lòt nasyon yo, menm si yo pa gen dokiman, men yo gen yon pouvwa sou tèt yo k ap dirije yo, k ap ede yo. Se nou menm nou pa gen ni anwo ni anba. Nou pa ka moute ni desann. Sa fè wont, sa bale lapèn. Sa fè wont pou nou Ayisyen k ap fè anpil grimas sa yo nan peyi nou. Gen moun nan lè l rive Sendomeng, lòt la kanpe Ayiti di non, Ayisyen sa li vin nan vye peyi sa, vye peyi sa, e kote y ap fè sesi, se pil vo sal nan peyi. Non, peyi Ayiti, peyi Sendomeng lan li pwòp. Peyi k ap fè kaka a se Ayiti li ye. Se nou menm Ayisyen k ap fè kaka a. Anpil nou menm, anpil nou menm. Menm si yo menm y ap fè grimas pa yo a. Men pa yo a gen valè paske yo lakay yo, yo òganize yo. Nou menm se hany hany. Tankou se chen avèk chat, maten, midi, swa, nou pa gen anyen n ap andire. Nou mete pwòp frè nou, pwòp zanmi nou, pwòp fanmi nou, len ap goumen antre lòt. Zam alamen, moun ap boule, moun ap manje moun anfas moun ap gade, si w se moun w ap gade yon moun k ap manje yon moun. Pou yon moun parèz ou, pou w kanpe w ap gade yon videyo kote yon moun ap manje yon moun parèz ou. Kisa sa vle di? Se ke nou menm nou pa gen peyi, nou itilize, atansyon, moun ki gen kòl nan kou yo, otorite yo. Se nou menm, dosye sa yo k ap fèt la, nou ka ranje sa. Se nou k mete zam yo nan men lòt yo k ap fè travay sa yo. Nou fè chen an anraje, li te dous, nou mete langajman nan tèt li, kounye a nou pa ka ranje l. Silvouplè, Ayiti mande w chita pale. Mezanmi. Pale pou ti jèn Sendomeng yo pèsonèlman. Mwen m pa pale pou lòt kote yo paske e lòt kote yo e Ayisyen Sendomeng yo pèsonèlman. Nou bezwen sa chanje. Ayiti bezwen w chita pale. Si nou pa ka fè anyen nou menm otorite yo, kite m pale fòk nou pale. Se nan koze nou pap pale, ti piti pa ka pale, granmoun pa ka pale, jèn pa ka pale. Elèv lekòl pa ka al lekòl, lari bloke. Nan tout sans, zam k ap fè aktyalite, se sa k ap chante. Taksi moto pa ka fonsyone, anyen pa ka fonsyone, se yon sèl bagay k ap andire, se sijè otorite k ap fonsyone. Nou ta bezwen sa chanje lakay nou, nou ta bezwen pou n al byen pase, byen pran ti feeling nou nan peyi lakay nou. Lè nou anba drapo nou, nou kontan, paske drapo nou make l'union fait la force. Men yon sèl bagay, nou pa gen ni fòs, nou pa gen ni inyon. So drapo Ayiti a, nou te mèt retire drapo Ayiti a. Nou mèt peyi a blanch nan sans ke n ap fè l la. Sa bale wont. Depi nou fè yon tenten nan peyi a, peyi a cho, nou leve kouri. Se pou yo bloke tout pòt. Nou dwe sispann avèk sa k ap fèt la. Ayisyen bezwen sipò. Se poutèt sa yo se Ayisyen, tout lòt kote ap fonsyone, nou menm nou pa ka moute ni desann. Mwa desanm nan, lòt kote ap pwograme kòman pou yo al fè l, kòman pou yo al byen pase a fanmi yo. Ou menm angi pou w ta mete yon panse nan tèt ou konsa, ou kouri al pi lwen. Paske ou pa gen al antre nan peyi w la, peyi w la pa anpè, ke ou deja gentan konnen ke ou pap ka antre. Ou gon grenn bal k ap tann ou. Ou pa konnen ki kote wòch la ap parèt, ap vin kraze w sanzatann san ke ou pa t nan lagè. Nou ta bezwen sa chanje. Nou renmen nou tout. Sof ke sa k ap fèt yo, yo pa nòmal, yo pa gen plas yo. Nou ta dwe chanje sa. Sistèm nan, an nou kite sistèm nan souple. Nou bezwen chanjman, nou bezwen Ayiti nouvo, nou bezwen Ayiti reyèl. Kote tout moun ap viv, ap kouche nan lari, nenpòt lè l ye, 2 zè, 3 zè di maten, menm jan lòt yo. Pou san pè, san krent, pou tout moun se fanmi, pou n met tèt nou ansanm, pou n bwè nan sèl gode, pou n manje nan sèl asyèt. Lèzotorite pale pou nou. Si nou, nou menm ki nan Repiblik Dominiken, se yon nasyon ki tèlman kriyèl, nou vle pou otorite pale. Paske peyi nou pa gen papa aktyèlman. Peyi nou pa gen papa. Si papa te la, si gen yon rankont yo ta konn ak kiyès pou yo fè l. Nou pa gen papa. Nou bezwen papa lakay nou. Nou bezwen chita pale. Nou bezwen aranjman lakay nou. Nou bezwen viv an pè, san krent. Nou bezwen sa chanje. Sa t ap trè bèl anpil pou ou menm ki kanpe pou ap gade kòman nasyon pa w la ap byen pase, ou menm lè w desann avyon ou wè nasyon pa w la, kit li pa t fanmi w, depi se pou l wè w li antre anfas ou, li kenbe anfas ou, li kenbe valiz ou, ou pa nan krent li, sè ke li vle ede w, ba w sipò e soulaje, kòmsi nou gen yon vi amistye ansanm, kòman w di l la, amistades. Sa t ap trè bèl. Se pa paske lè w kache w desann machin nan oubyen w desann avyon an, se sèl chèf la senpleman. Oubyen lè w ap parèt, se chèf pou w rele pou w te ka di yo w ap antre. Ou ka di yo fanmi w ap antre. Ou fè konfyans a fanmi w paske w ap viv nan yon peyi ki bèl, peyi anfòm, trè fyè. Ou kwè nan tèt ou. Se sa nou bezwen. Ti jèn yo bezwen yon antèt pale pou yo. Ti elèv lekòl yo, yo pa ta dwe ap viv yo an kachèt. Ti elèv lekòl yo pa dwe ap tonbe san yo pa konn kisa yo fè ap peye. Sant edikasyon fèmen, nou pa gen minis, nou pa gen, kòman m te ka di w la, anyen k ap fonsyone. Nou ta bezwen tout bagay chanje. Wi fòk sa ta chanje. Alò, ou menm ki wè ti videyo sa, si w renmen sa k ap di yo, pataje l, abòne avè l. Wilson Flow. Nòmalman, se yon bagay ki trè bèl, trè joli, trè pozitif. Epi, yon pwochèn fwa.